nou t ap mande pou yo se voye nou ale paske depi nou fin peye vot, sa k rele konsiy la, yo gen obligasyon pou yo retounen bak Ayiti. Donk, nou menm nou t ap mande ale. Se pou sa imigrasyon parèt anndan, yo pran nou 6, y al bat nou anndan yon banyo aba. Yo tèlman ban m kout bòt, yo blese m la. Men tout la m ap fè mal kote yo kraze. Y ale lopital avè m, yo pase nou anba aparèy, yo pa ban nou ni rezilta, yo pa ban nou anyen konprime. Kounye a yo vin la avè nou, men nou resevwa nou, kòm m pa konnen èske nou p ap, avan yo ale, nou pa t mete nou nou lopital pou nou gade kisa nou gen, pou yo pran responsablite yo, paske nou menm, mwen menm, mwen sitou mwen m pran kou, wè pye m la, e geri la, geri la. Tout la yo ban m kout bòt. Pandan m anndan banyo yo pouse m la. Sa kout bòt, kout zam k ap ban m la. Pandan yo pouse m la kout bòt, yo voye m ay frape nou bay nou bay banyo la epi tout sa yo pa fè m la. Sa vle di, yo pa bon, yo mete nou la, yo pa dedomaje nou, yo pa di nou anyen, yo vini la. Men non konprann yo pa vle. Sitiyasyon nan Bahamas, kòman sa ye? Sitiyasyon Bahamas, se pa yon bagay ki fasil pou Ayisyen parèy mwen ditou. Premyèman, moun yo pa gen yon tretman, yo pa nouri byen, e answit, a, m pa ka fin di men bagay yo pa oke pou yo ditou. Konbyen tan w te fè Bahamas? Mwen fè 8 mwa, 8 mwa kèlke jou. Kòman w te rive Bahamas ak viza? Sou viza. Men pwoblèm mwen genyen, lè moun yo ap mete viza pou yon moun antre Bahamas, li sipoze eksplike moun nan kòman peyi an fonksyone. Paske lè moun nan ale sou viza, li chita, li p ap travay, li pa ka fè anyen ki serye ak lavi l, li nan kache. Menm si w ta fè efò ou met papye a anndan, yo, ou met papye a anndan se kòmsi w pa legal toujou. Yo pran w pou ilegal. Ou gen yon amann pou w al peye lè yo pran w ankò. Tout, si w pa gen amann nan se soufrans, mizè w pral pase. Li pa fasil. Kòman yo te arete w? Yo arete m lakay mwen, men se yon moun ki met viza a pou mwen an, se li menm ki voye yo vin pran m lakay mwen. Yo trèt anpil. Kòman sa? Paske Si pa egzanp yo mete w nan peyi a, yo wè pa egzanp w ap fè siksè, oubyen yo ta wè ou anvi avanse, y ap bat pou yo fòkòp ou. Yo gen sa anpil. Sa k fè w te kite peyi a? M pa t kite peyi a pou anyen, yo te jis mete l pou mwen konsa. M pa t anvi kite peyi m paske m renmen peyi m. E ki zòn ou sot Ayiti? Pòdepè. Si w ta gen posiblite tounen, w ap tounen Bahamas? Bon, m pa konnen. Mèsi. Ok. Nou gen de gwo grenn bagay pou nou fè pou nou menm lè nou pati nan Bahamas konsa, e menm si ou wè nou menm nou vin la, nou gen anpil frè nou k ap mouri anndan Fox Hill. Yeah, bagay la pa bon pou Ayisyen menm. Yeah, yon prizon. Yo pase nou pa jijman, nou se imigran. Yo pase nou pa jijman nan kot, nan kot. Pa egzanp, si w vini sou viza, yo kenbe w, yo mande w 3000 dola ameriken. Depi w pa ka bay 3000 dola ameriken, yo voye w fè 6 mwa Fox Hill. 6 mwa sa, w ap dòmi atè sou siman, epi BME yo menm ap dòmi sou matla. A no jou la, nou kite anpil Ayisyen k ap soufri la. 3 mwa sou siman, kèl yo fè 6 mwa. Nou tande, nou tande e nou konprann. Mentnan, kote sa yo, nou pwomèt nou pral fè yon rapò pou ministè afè etranjè, pou n eksplike ministè afè etranjè, daprè sa nou menm ki sot Bahamas, ki te pase nan prizon nan Fox Hill, nou rapòte, ebyen, nou mande yo pou yo pran tout dispozisyon, pale avèk omològ yo lòt bò an, pou ke Ayisyen ka jwenn yon meyè trètman o nivo dè Bahamas. E m panse tou lòt bagay ke nou ka fè, nou ka fè yon delegasyon de minis oubyen de ofisye Ayiti, nou ale nan. N al vizite prizon an pou n al gade. Se nou se Epi yo ba lapòs pandan gen 3000 dola gen moun yo satisfè. Moun yo pase mizè, pèp la yo pa ka voye 45 000 dola yo voye. Mèsi. Mèsi, n ap pran yon dènyè entèvansyon. Alezi. Sa se akeyi nou jodi an, paske peyi dakèy kote nou te ye an voye nou tounen. Se pa Leta ayisyen ki mande voye nou tounen, men se peyi a ki voye w tounen. E nou menm, piske se konpatriyòt nou ke w ye, nou gen devwa pou nou akeyi w, ba w enfòmasyon de sa w ap bezwen e ba w akonpayman posib e imajinab ke w ap bezwen pou w antre lakay ou. Mwen p ap pale anpil jodi an, paske m abitye pale anpil, men m gen yon gran pèsonalite avè m. Se Madam Pedrica Saint Jean, ki gen yon sansiblite ekstraòdinè pou fanm, li gen pou gason tou wi, paske l gen mari, men pou fanm yo, li sakrifye anpil bagay. E li se minis de la condition féminine et aux droits des femmes. Mwen p ap di twòp bagay, m ap pase l lapawòl, li menm ki pral pale nan non gouvènman ayisyen. Madame la ministre, à vous l'honneur. Bonswa tout moun. Bon, lè m wè nou la, fò m di nou ke se depi lè m minis, se premyè fwa mwen patisipe nan akèy moun ki te al chèche lavi lòt kote e ke peyi a voye tounen. Pandan deja pale la, se yon sèl bagay ki vin nan tèt mwen. Se an 91, lè manman m te vwayaje pou l t al Miyami, lè sa te gen yon bagay ki rele dekolaj. Li pati an dekolaj paske l te gen 2 pitit ki pa t gen mari, li te oblije menm jan avè nou, kite peyi l, kite pitit li, al chèche lavi lòt kote. E m sonje ke lè l rive, yo te kenbe l nan gadavi pandan yon ti tan, yo t ap poze l kesyon paske lè sa a dekolaj te alamòd, e l t ap esplike nou kòman ke yo te trete l, men l te fini pa rive kanmenm, kwake 1 an aprè l pral mouri. Alò se pa tire yo tire l, li vin malad, li vin mouri. Se egzakteman sèn sa a ki vin nan tèt mwen pandan m wè nou, paske dèfwa se pa paske m minis m pa poze tèt mwen kesyon an. Kilè Ayisyen avèk Ayisyèn ap gen ase ankadreman ou di mwen peyi li ka ba li sa l gen pou l viv, pou l pa oblije al pran wont, al pran malonèt lòt kote. Jodi an, m ka minis kondisyon fanm, m gen pou m jere kondisyon dwa fanm, zak vyolans k ap fèt sou fanm, fè pwomosyon pou fanm an politik, eksetera, an se afè fanm. Men sa pa ka anpeche m rete moun, sa pa ka anpeche m rete yon sitwayèn pou lè m wè ka sa yo, pou li fè m mal. Alò, tankou DG te di l, prezans direktè jeneral ONM nan avèk mwen menm kòm minis kondisyon fanm, se Leta ki vin di nou ke menm si yo voye w tounen, menm si w t ale pou afè pa bon, men whatever rezon ki te fè w ale a, men nou menm, nou pa ka fèmen pòt la pou nou di w al chèche yon lòt kote. Fòk nou ouvri pòt lan pou nou fè w rantre e ba ou sa ke nou te sere pou ou, menm lè se pa sa ou te swete resevwa. Alò, nan sans sa a, mwen menm, sa m sot mande DG la e ke l dakò, premye bagay mwen menm ke m ka fè annatandan, se medam ki p ap tou ale lakay yo dirèkteman an, pou nou resevwa yo nan yon otèl, pou yo dòmi, pou yo repoze yo, yo benyen, yo chanje, annatandan ONM ki sere yon ti jès pou tout moun ka tounen lakay yo, sa ki prale nan gran nò yo e sa ki prale, sa ki prale nan gran sid yo, n ap chèche mwayen pou nou jwenn elikoptè pou nou voye w nan gran sid, ok, si se nan gran sid ke w prale e arive nan gran sid, menm travay ki fèt la ap fè tou, y ap resevwa nou e y ap pèmèt ke nou rive nan zòn, nan katye, nan sikonskripsyon oubyen nan seksyon kominal kote ke nou gen fanmi nou ki la k ap tann nou. Alò, e gen anpil moun ki toujou panse ke Leta se yon moun, men Leta se tout yon ekip e lè bagay sa yo rive, pa rete kwè ke Leta ensansib. Se kòmsi m te ka di w, e pa vre non, Mwen marye avèk DG ONM nan. Nou tout nou se pitit. Nou grangou. Menm si w wè nou mare figi nou, men ou mèt konnen ke kè nou ap manje nou. Paske nou ta vle ba w manje, nou pa gen manje pou ou tout. Sa vle di, premye moun sa touche se manman ak papa. Anpil fwa, m vle ke nou fè m konfyans sa, anpil fwa, lè Leta wè ke migran, ou di mwen Ayisyen, Ayisyèn, sitwayen, sitwayèn, oblije kite lavi, al chèche lòt kote, paske nou menm, kòm peyi pov, se sa wi, peyi pov, l ap difisil pou yon Fransè, yon Ameriken, yon Kanadyen vin chèche lavi bò isit. Li nan peyi rich. Men nou menm, kòm nou se yon peyi pov, se pa Leta k fè l, se ke se nou se yon peyi pov depi lè ke nou pran endepandans, oke. Alò, nan sans sa a, li vin fè ke se pa nou menm ki se premye ni nou kòm dènye moun k ale fè lavi lòt kote. De tout fason, mwen menm antanke fanm, manman e sè, sitwayèn, anvan ke m te minis, DG antanke papa, frè nou, sitwayen, anvan menm ke l DG ONM, nou swete byenvini lakay nou, jan l ye a, nou pa ta ka pa ouvri bra nou pou n resevwa w e n ap fè yon egzèsis ki rele boukannen kann kuit. DG a pral ba nou sa ke li te sere pou nou, pou tout migran ki vini anvan yo rantre lakay li. Fò w pase la, kòm yon jès yo fè avè w. E mwen menm m ap gade ak DG an yo, DG a, moun ki pa pral lakay li jodi an, men se fanm yo, gen pou gason tou, men fanm yo, mwen menm mwen vin la pou m pran yon chans, pou m si ke y ap dòmi yon kote, y ap byen trete, demen maten ap leve, y ap manje, epi ONM ap kontan e ke nou pral lakay. Mèsi anpil. Mèsi minis. E jan m di an, m pa t oblije pale anpil paske minis lan di tout bagay. Donk, nou pral pase nan yon dezyèm faz, ki se yon faz kote ke nou pral eksplike w ou chita la pou kisa. Se yon pwosesis li ye pou kapab ale a. Nou konnen ke w te yon kote sa fè lontan, swa w te nan avyon oubyen w te yon lòt kote avan w rive la. Nou di fò w gon ti goute. Tout sa e pase nan bouch. E la, gouvèneman, atravè ministè de lenteryè, ministè dè finans, ministè ayisyen vivan aletranje, minis Kataf pa la, men ki te vle la. Wè, donk, nou rezève yon ti goute, e se goute sa nou pral pataje avèk chak moun ki la. W ap kapab bwè yon ji, bwè yon dlo, w ap kapab manje yon ti kiyè manje ke n te kite pou ou. Answit, nou pral pase nan kesyon de distribisyon de dokiman. Moun ki te gen valiz, ki te gen sak, ki te genyen paspò, kèlkeswa sa w te gen nan men w, ajan yo te pran l nan men w, si yo ban nou yo, w ap jwenn yo. Dèfwa tou yo konn lage w yon kote yo bliye. Yo pa gentan pran l ban nou, lè a sa pral mande ke pou rete an kontak avèk nou, pou ke nou di yo gen tèl moun, tèl moun, ki di l te gen tèl pyès, tèl pyès, li pa resevwa. Men m espere ke nan vòl sa a, tout moun nèt, endistenkteman, ap jwenn dokiman ke yo te genyen avan menm ke yo te entèsepte yo, pou yo mennen yo lakay yo ki se Ayiti. Answit, aprè pwosesis sa a, nou pral distribiye yon montan de 6000 goud, 2000 dola ayisyen, bay chak nan nou ki la. Kòb sa a, nou rele l vyatik, ki kapab pèmèt ou pase yon depatman a yon lòt, ou peye machin pou kapab rantre lakay ou. E jan minis lan di a, an dènye. An dènye resò, jan minis lan di an, si gen yon fanm ki pral lwen, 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 pa egzanp, ki prale Jeremi, ki prale Okay, ki prale nan Nip, ki dwe dòmi, paske la l gentan nan 2 zè. Donk, si gen yon fanm ki prale lwen, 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 ebyen, gon ekip swivi k ap rete avèk nou la pou kapab anrejistre nou e pèmèt ke nou rive dòmi kòmsadwa. Demen maten, minis lan avèk lòt minis yo pral met tèt yo ansanm pou yo mete elikoptè disponib pou nou, pou nou antre nan depatman respektif nou. Donk, mèsi anpil. Ankò yon fwa, nou kontan wè konpatriyòt nou yo ki la a. E nou te ale, nou tounen. Espere ke nou rete nan peyi a. Nou travay bokou pli di, nou wè eksperyans yo deja. M pa kwè lòt bò a li pi bon pase nou, men se paske petèt nou pa met tèt nou ansanm, paske pa gen sekirite, paske pa gen travay ki fè nou ale, men pandan nou tounen la, eseye travay sou jan de bagay sa yo, paske pou gen leta, fòk gen pèp, pou gen prezidan, fòk gen eleksyon, pou gen minis, fòk gen manman, fòk gen papa. Donk tout moun ki la se manman, tout moun ki la se papa, an nou gade bagay la on lòt jan pou nou kapab gon meyè peyi ke sa nou genyen jodi a. Donk dènye mo a e nan men minis mwen li ye, m ap repase l lapawòl, se li k ap konkli. Minis men avan w pale, ta sanble ke gen kèk migran ki vle di yon pawòl. Donk n ap pran 5 moun sèlman ki vle di yon pawòl a minis lan. N ap kòmanse pa madam. Men retire mas la pou nou silvouplè. Se yo pa janm gen reprezantan yo nan mal, yo pa gen reprezantan yo pa gen reprezantan nan depatman yo vle peyi pou nou ta devlope. Donk w ap pale de Bahamas. Ayiti pa gen reprezantan. Bahamas Chak la pou reprezante nou. Egzakteman, men pa genyen, paske pa genyen. Anbasad Ayiti an. Retire mask la, w ap pale avè l. Se minis lan ak. Ok. Yo fè m pase twòp mizè. Yo fè m twòp mizè. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen maltrete twòp. Nou pa gen reprezantan okenn kote. Ok, mèsi. Minis lan pran ak, minis lan pran ak. Pwen de vi de reprezantativite, jan nou di an, nou manke byen reprezante nan Bahamas. Vwala, minis lan pran ak, minis lan pran ak, l ap transmèt li a lansanm di gouvèneman. Pa konn kot DG. DG.